pale. Sa vle di, w ap gen kè vre pou soti la, san w pa di m wi nou renmen? M konn te pale avè w deja, m pa t di w m gen mennaj? M pa ka, yon nèg pa ka fè anyen pou ou chouchou, nèg la pa Jan 3 16 ou menm, e pa nan li pou kwè pou al nan syèl. La misye te vin mouri pou nou an. Ah, nèg pa itil ou anyen chouchou, ou konnen m ka ede w tout jan menm. Ou plis ke yè sa ede mwen menm, nan bay èd mwen. Ouff, m te ka renmen avè w vre, men m pa vle kite l pou nenpòt bagay, m pa konn ki jan l ye. Lè m al kite l demen si Dye vle w wè vi a chanje, sa m ap fè? Talè cheri, talè, talè. Bonswa aprè. Alo, Ti Pinyòl. Wi alo Kritik, ou renmen avèk fanm nan? Ah monchè Ti Pinyòl maryaj pwoblèm. Bon wè pandan wap pale a la men manzè ansanm avèm la men wap pale a manzè men manzè poko vle asepte toujou men. Ah lap pede dim ba bon nèg nan menl nèg la pa menm ka fè anyen pou li men m prè pou m edel pou m jerel lap dim oh hein ah lap dim oh e misye pa gen poul ba li vre li pa vle kite misye paske l wè jodi li pa konn kisa demen ap ye. Ah manzè di w konsa li pa konn kisa demen ap ye. Jodi a ki jou? Jodi a samdi menn. Ah men dimanch la demen si Dye vle dimanch.